Ou ta renmen pou fè yon lwil pou fè cheve w founi, grandi, bèl menm jan avèk pa m yo? Ebyen, byen jwenn, byen kontre. Rete la, mwen pral montre w kijan pou fè sa. Men kisa w ap bezwen. W ap bezwen fèy womaren, pèsi, epina, lalwa, jenjanm, kanèl, kafe, jiwòf, epi lwil kokoye, lwil zaboka, lwil oliv. Pou lwil esansyèl yo, se pa enpòtan si ou pa genyen l, men si ou genyen l tou, ou kapab ajoute yo. Mwen menm, mwen ajoute lwil esansyèl tea tree, worship, bègamòt. Pou preparasyon an, men kijan w ap fè l. Premyè bagay w ap fè, w ap lave tout engredyan yo. Paske ou konnen ou pa ka mete mikwòb nan tèt ou sansa cheve an p ap grandi. Lè ou fin lave tout bagay yo, w ap pran pèsi a ansanm avèk epina la, w ap rache l, ou mete l nan blendè a, ou blende l pou yon ti tan. Lè ou fini, w ap rache kawòt la, w ap rache zonyon an, w ap kale jenjanm nan, epi ou blende yo ansanm. Lè ou fin fè sa, w ap mete tout engredyan yo, pèsi a, e kawòt la, tout sa ke nou te blende ansanm nan. Epi, w ap pran lalwa a, w ap lave lalwa a, w ap retire pati ki gen pikan yo, epi w ap koupe l an peti mòso. Aprè, w ap ajoute yo tout nan veso ke w te prepare pou sa a, ou mete kanèl la, jiwòf la, ou mete fèy womaren an, yo tout ansanm, epi ou kouvri li ansanm avèk tout lwil ke w te genyen yo. Lwil kokoye, lwil oliv, lwil zaboka. Si ou pa gen lwil zaboka, ou pa bezwen okipe w pou sa, paske m konnen li pa fasil. Kounye a la, nou prè pou nou kapab mete l sou dife. N ap mete l sou yon fe ki dou, vrèman dou, paske li pa sipoze bouyi anpil pou l pa pèdi pwopriyete yo. Aprè li fin bouyi, lè li fin bon nèt, w ap ajoute kafe a ladan l, epi ou kouvri l, ou kite l la pou 24 èdtan. Nan demen, w ap koule l nan yon paswa, ou retire gwo ma yo. Aprè, si l genyen kèk ti dlo ki pa fin bagay la, fin sèch ladan l, w ap kite l ankò sou fe an dou, epi pou l kapab seche dlo a nèt, paske si l rete avèk dlo, l ap gate. Lè li fin bon nèt, ou kite l frèt, ou ajoute lwil esansyèl ou, epi ou mete lwil ou repoze pou 7 jou. Lwil ou gentan bon pou sèvi ansanm avè l. Ou pa bezwen pè, sèvi ansanm avèk lwil ou, pase l nan kò cheve w, nan rasin cheve w, pou cheve w kapab pouse bèl e founi. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa bliye pou kapab di m kijan w abitye fè lwil pa w la. E si toutfwa tou ou fè lwil sa a, pa bliye kòmante pou kapab di m kisa ki pase, kòman sa ye, èske li bon, èske li grandi cheve w. Men c'est sûr que l ap pote anpil rezilta pou ou. M pa santi m ka fini videyo sa san m pa remèsye w, si w kapab rive jiske la pou gade videyo a. Si w poko abòne avèk paj la, mwen swete w abòne, ou p ap regrèt. Envite yon fanmi w, yon zanmi w pou yo kapab abòne ansanm avè n pou kapab ede nou pou nou kapab grandi. Babay, n ap wè ankò nan yon lòt videyo!